konnen se toujou yon plezi lè w vin kote m. Ou konn ti plas ou deja. Ala sa fò chanje pou mwen wi. Li vin fè m esplikasyon. M pa konprann. Li di m konsa, ou di konsa ke mwen di l se madivin, mwen di l se epòl kare, lè ke l vin la, se plake l vin plake ansanm avèk ou. An e sa Bèl Etwal vin la li vin di w? Misye se pran fanm isi, pran fanm laba. Fò w ta wè sa. E pa anndan kay la w ye? Ou wè l dòmi la chak jou? M bouke pale tifi ak ti nèg sa. Ou di m nenpòt sa k pase menm yon fomi pase fò m esplike w. Tara chwazi ant ou pèdi travay la nèt oubyen ou retounen anndan an san m pa ba w yon goud e ou k pral deside. Ah Marlie, m pa konnen jan w ap jere sa. Ou konnen mwen m gen, ou konnen fò m gen bagay pou m fè. M ale wi. Ann monte la non, m pa kwè wout lan gen pwoblèm anba. Pa gen pwoblèm. M ap pase la ansanm avè w men fò w di m sa w ap di m nan avan m deplase. Tara ou te rele m ou di m ou bezwen m men mwen wi. Rezon k fè m fè w vin kote m nan la jodi an la, se paske m pa t janm panse w t ap lage m nan zen konsa. Lage w nan zen? Wi. M pa wè de kisa w ap pale non. Mwen di w yon bagay, ou fè m pèdi travay mwen akoz sa m di w lan. M fè w pèdi. Talè, talè Tara, talè, m fè w pèdi travay. De ki travay w ap pale la? Travay kay mesye Langdebèf lan. Mwen menm ki fè w pèdi travay ou? Wi. Kòman sa? Aprè yè m al travay ou menm, epi lè m rive kay mesye Langdebèf la, se nan lari wi, li pa menm kite m rantre anndan non, li mete m deyò. Sa k touye m nan e sa k pi tris nan istwa m rive menm kòb travay la non li pa ban mwen e m te kòmanse travay deja wi. Ki rapò m gen ak sa? M pa rete kay Langdebèf non mwen menm. Bon m pa konnen jan w fè sa, mwen menm di w e mesye Langdebèf e Bob, mwen pa t konnen, m pa t konnen si w te nan yon relasyon ansanm avèk li. E pandan m ap met pwen sou lèzi, ki fè m vin lè m reflechi byen, mwen wè kòmsi ou te gon bagay ansanm avèk li, mwen pa t. Tara, pou enfòmasyon, m pa t janm avèk Langdebèf ou an. Mwen gen yon relasyon ansanm avèk Bob. Talè, Langdebèf w ap Mwen menm pa konnen lè m di w Langdebèf se Bob, mwen m pa t konnen si w te nan yon bagay ansanm avè l mwen menm. Lè w te di m sa, èske m pa t peye w? Wi, w te peye m. Epi poukisa w rele m la jodi a? Men m pèdi travay mwen, li pa peye m kòb mwen t ap travay la, m pa konnen ou pral fè yon jan pou ranje bagay yo. Antre sa byen nan kràn ou. Wè afè w ap di m ou pèdi travay la, sa se bagay ki gade w. Wè misyon pa m nan ou gen anndan kay Bob lan, fò w fin ranpli l. Ou tande? Degaje w kou w konnen, m pa konnen sa w pral fè a pou w retounen anndan kay Bob lan. Enben m pa konnen kijan w ap jere bagay yo. Sa m pral jere a? Mwen m konnen fò m al lekòl, fò m achte liv, fò m abiye, tout bagay sa yo E pa lajan m te konn peye w? Enben m pa konnen. Ou di m pral, m gon misyon m pral fin fè, fò m fin akonpli misyon an. Mwen menm si tout fwa yo dekouvri m, fò w ka konn kijan w ap jere m. Ou bezwen pou m fè w retounen anndan kay Bob la, e pa vre? Men fò m retounen paske mwen ou konnen jèn tifi m ye, fò m met bagay sou mwen. Tara, m pa gen pwoblèm. Wè la, wè kou m sot, kou m fin pale ansanm avè w lan la, m ap tou ale kay Bob lan. M pral rele l pou m mande l èske li lakay li an, pou m al lakay li. M pral pale ansanm avè l pou w retounen anndan kay lan. Bob te mèt pil on ti foumi, fòk ou di m sa. Pa gen pwoblèm, m ap ba w travay la jan w vle l lan. Men mwen gon bagay, fò w double kòb kay la pou mwen, mwen m pa pral pèdi pou ti ekip non mwen menm. Ou pèdi travay ou, e pa vre? M pa gen kòb pou m ba ou, m ap fè w retounen anndan ankò. Ki kòb m pral ba ou? Ok. Ou di m nenpòt sa k pase menm yon fomi pase fò m esplike w. Tara chwazi ant ou pèdi travay la nèt oubyen ou retounen anndan an san m pa ba w yon goud e ou k pral deside. Ah Marlie, m pa konnen jan w ap jere sa. Ou konnen mwen m gen, ou konnen fò m gen bagay pou m fè. M ale wi. Ann monte la non, m pa kwè wout lan gen pwoblèm anba. Pa gen pwoblèm. M ap pase la ansanm avè w men fò w di m sa w ap di m nan avan m deplase. Ebyen, depi w ap double kòb la mwen. M pa nan afè double kòb. Pa gen afè double kòb. M p ap ba w yon goud depi m fè w retounen anndan kay Bob la. E pawòl ou yo m pral di w la kounye a. Kòman sa pral ye? Kòman m ap jere Ebyen ok, rete san travay. W ap ret san travay? Non, fò w jere bagay yo mwen, fò w jere. M ap jere w, fò w jere m. Èske ou bezwen travay? Wi ou non? Ebyen ok, ou bezwen travay. Ann ale. Ebyen ok. M ap rele w. Pa gen pwoblèm. Wi, nan men lang nan pral la, wi. Vini. gentan la deja. Li bèl. Machè, m te byen bezwen w, wi. Sa w te bezwen? Salut. Se pa pou dat non, m dèyè w. Poukisa, Mimi? Kounya la ou pa antre lakay ou ankò, ou antre lakay ou byen ta. Lè w antre, mwen menm e lè sa m al travay, m pa wè w. M pa konprann ou Mimi, e pa granmoun m granmoun? M antre lè m vle. Bon, e pa sa ki enpòtan. Dènyèman an, pòt lan frape, lè m al ouvè se zanmi w lan, sa ki epòl kare an, Mimi. Ki pèmèt li, ki vin fè m esplikasyon. Sa w di m la? Li fè w esplikasyon. Sa w tande an? Poukisa? Li vin fè m esplikasyon. M pa konprann. Li di m konsa, ou di konsa ke mwen di l se madivin, mwen di l se epòl kare, lè ke l vin la a, se plake l vin plake ansanm avèk ou. An e sa Bèl Etwal vin la li vin di w? Mimi, se pale m ap pale avèk Bèl Etwal, m ap jwe avèk Bèl Etwal. Paske chak lè l vin la, lè l ale, ou toujou di menm bagay lan. So m pa t panse Bèl Etwal t ap vin la pou l ta vin fè w esplikasyon. Men tou, m pa t di w anyen pou t al rakonte l. Dam nan vini la, se pa de betiz li pa di m. O wi, l se madan marye, si l te bezwen fè madivin, lè po devan cho, se Sendomeng l ale, dam nan trete m bouzen, on pakèt vye betiz dam nan ap di mwen. Sa w di l menm? Ha! Non! Kounya la m oblije pale ansanm avè l. On sèl bagay m ap di w Lèlèn, pale ansanm avèk dam nan. Fè zanmi w lan konnen ke m pa moun. Dènyèman l vin la a, tankou jan m te di l lan, l te monte on bon cheval, paske m te sou san m. Wè si m pa t sou san m, si m pa t sou san m, se mwen k konn sa m t ap fè l. Mimi, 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 wè menm ben pale menm. M konn sa m pral fè. M ap rele manmzèl, m ap di manmzèl pou l vin la, epi kounya li pral vin ansanm avè m, paske mwen pa t di l konsa pou l te vin fè w esplikasyon, Mimi. Epi w te voye w vas pise nan figi l. Hein? Bon, kòm se sòti m ta pral sòti, lè zanmi w lan te vini an. L ap jwenn avè m. M ta swete l pa vin la ankò, paske w wè si l vin la. Non, l ap vin la, men pa pou ou non. M ap benyen l. Non, l ap vin la wi, men pa pou ou non, mwen menm m pral jwenn, li pral jwenn avè m. Antouka, pale zanmi w. Non, m ap pale avè l menm. Pale l, pale l pou l pa betize ansanm avè m ankò, paske mwen menm, m pa konn nan sa ansanm avèk malpwòpte mwen menm. L ap vin la. Ou konn ki ras kiyès nou ye. L ap jwenn avè m. M ap mete bòy nan pwa l. Ou pa bezwen wòri. A, si ke w pa te kè sa, mwen menm, jou m wè l, kèlkeswa kote m rankontre ansanm avè l lan, l ap jwenn ansanm avè m. Paske mwen menm, m pa konn nan rans ansanm avèk moun. Mimi, m deja di w sa deja. Ou pa bezwen wòri. Pale l. M ap pale. E pa menm pale m ap pale l, m ap joure l. Antouka, mèl lan m t ap vini, bon, piske w gentan pran li, ann ale. Men non. Yon sèl bagay, pale zanmi w lan. Afè de se yon fanm marye, se yon madan marye l ye, lè l bezwen kisa sa, se Sendomeng pou l ale. Sendomeng pou l ale, ou konprann mwen, pou l al jwenn mari li. Kounye a la, m pa menm bezwen konnen sa mari l lan pa regle Sendomeng. Pitit ou a, m pa menm bezwen di w menm. E pa de fanm nonm nan genyen Sendomeng. E chak jou l ap plenyen nan tèt mwen. Oh epi l ap fè tout lòbèy sa yo. Epi l ap fè tout enteresan sa yo wi. Pa okipe l, pa okipe l, pa okipe l. E pa de fanm nonm sa pa genyen lòt bò an. Chak jou l ap vini, l ap vin mande m ki yo di bagay sa. Konsèy. Konsèy. Piti. Jan w wè m ap pale w la. Misye se pran fanm isi, pran fanm laba. Ou fò ta wè sa. E pa anndan kay la w ye? Ou wè l dòmi la chak jou? M bouke pale tifi a pou ti nèg sa. Li pa kontan non. Misye se yon lè konsa. Mwen m konn pase lakay la tout minwi, dine nan fanm la pale, l konn gen randevou a fanm. Bon gen fanm ki gen mari yo. Misye avè yo. Li menm lap mouri tou wi. M pa kwè. Si se konsa. Li tap mouri deja. Konsa pou grenn gason ap fonksyone. Konsa. Manje w renmen ladann pou kòb ou fini wi. Bon. Men ou pa pale pitit ou a? Oh, m bouke pale. M bouke pale. Ayayay. Konsa pou grenn gason ap mache gaspiye pitit moun. M sezi bagay sa. M pale, m pale, m pale. Fanm ap goumen pou li, tout nan otèl. Fanm ap al goumen, tout nan lari ap fè zen. Konsa. Men nou pa konn bagay sa. Nèlène pa konnen. Men w konnen l pap di w tout bagay. Konnen yo plis di zanmi yo koze yo ke manman yo. Ah, Christine non fanm lari a li ye tou, li konn bagay yo. E sa m sispèk. Bon m t avè l, m pa kapab m kite l. Se vole isi, vole laba. Li menm avè James la tankou se frè a sè yo ye. E menm travay y ap regle nan lari. Menm tenyen. Menm tenyen. Mwen m t avè l papa, m pa ka bat avè l. M kite l pase la pa la, m pa ka nan sitiyasyon sa. Men kòman fè pitit ou a ret avè James? Men w konnen, se jèn, se konsa wi. Pase m pale l pou ti gason an. Bagay yo pa konsa. Ou pa ka nan gason k ap ba w pil matlòt, pil matlòt, ou ka mouri lèd. Kisa w di m la? Ou konn bagay yo. Mwen pa bò isi. Se sou bras m vin kanpe kounye a la ou gon kòb pou voye pou mwen ou pa janm voye l menm. Ah, ki tenten w ap pale la? Monchè, kisa? Jou va jou vyen. M p ap ba w manti, yon jou kou jounen jodi an m ava tounen Etazini. Oh, m ap tounen kanmenm. Pa gon lwa ki di lè yo depòte w aprè dizan tou depan de sitiyasyon an, ou kapab retounen abite. Bay madanm ou pran papa. Enhen. Enben oke, n a pale. W ap voye l pou mwen? Enben pa gen pwoblèm. Alright. Li pa kite kòb la pou fè. Bon dat sa l konnen m ap vin la. Ken! Mali son ti avi mwen genyen? Genlè talè ou rele m ou di m ap vini. Ou te tou lè ou sot non? Ou konnen se toujou yon plezi lè ou vin kote m. Ou konn ti plas ou deja. Ala sa fò chanje pou mwen wi. Mwen li parèt lò gen tap tape bouda m. Oh! Kòman ou ye? Mwen la. Ou bèl wi. Kote ou ta pral la? Oh, ou di m ap vin kote mwen. Pou mwen, oh. Pou mwen gentan rive la? Wi. Bon, men gad kòman ou vini la. Oh. M pa di w m ta pral regle yon bagay? Ok. Ou di ou bezwen mwen ekstrèmeman urgent. Sa k pase? Tounen yon ti kòb mwen cheri, m pa gen kòb mwen rele. Ou wè menm telefòn sa ou fèk achte pou mwen. Ou konprann paske ou cheri lòt jou t ap trip sou mwen. Oh, men mwen pa janm chanje telefòn nan. Non, sa li bon wi. Ou konprann? Ou pa fè mafya w ladan. Ah, cheri, mèsi pou telefòn nan. Bon, pa pou ou. Ti bon kòb pou ou. Kòb m gen la e kòb m pral regle afè w li ye. Afè m? Wi. Ebyen ban mwen cheri, se Ou tande? Afè m ou pral regle. Ah, si w te fè m pa t ap pran non. Cheri, kisa sa ye la k pase la? Bon, bagay rad la. Ou konnen m pa gen moun lakay la ki pou bagay rad la pou mwen. Ebyen ou fin ranje l, oh oh, ou gentan ap souke pitit la. Ah, tete a yo boule talè w al manyen. Tande non bebe. Ah, m sot rankontre a talè. Ok, ki pwoblèm li malad, li mouri? Ah, men tann mwen non bebe. M sot rankontre a Tara, Tara di m konsa pou m voye l ale. E mwen deja konnen ou pa gen moun la ki pou lave pou ou, ki pou fè manje. M pa wè pou ki rezon ou voye Tara ale bebe. Baby ou fè fot. Ou cho. E wi. Ebyen cheri, ou pa di mwen lè w vle, jan w vle, ou konprann? Ebyen m pa gen dwa, m pa gen dwa sa? Non m pa di sa. Ok, kisa k pase Tara? Ah Tara ap plenyen, ou konnen ti travay la ki te konn fè l peye lekòl, achte liv li. Tara ap fè jounen san manje, li pa. Kote, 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 kote Farada pa te gen pitit moun yo ankò? Non. Non, ou konn Farada nan lari. Ah, nou pa pale de Farada kounye a, bebe. M pi renmen lè e Tara ki lave rad yo pou ou, konprann? Sitou lè Tara fè manje pou ou. Lè m lakay la, m santi m kè poze. Lè Tara la. Ok, kisa w vle di? Paske m wè w ap pase nan yon pakèt chemen, m wè w nan Bidwolòm. M konnen moun mwen pa vre, fè ti bo mwen. Non, m p ap fè bo pou nou. Ah, bebe! Non, kisa w ap di m de Tara la? Tara mouri? Nou pral fè antèman? M vle pou ou. Bon, ti m. M ta renmen pou retounen pran Tara ankò. Mwen pran bon Tara. Pou m pran Tara? Pou Tara retounen isi ankò? Fè sa pou madanm ou. Fè sa pou madanm ou, cheri. M konnen w renmen l. Cheri, m p ap ba w manti. Si ta. Bebe, tonton Paul pa. Tonton Paul, cheri. Tara, waw. Di mwen. Depi w di mwen, bon m tou pran telefòn nan pou m rele Tara. Cheri, m p ap ba w manti, si Tara ta vini la, se ou menm k ap peye l, se sou M pa gen pwoblèm ak sa, m ap peye l e m ap tou di w sa. Kounye a la, sa t ap bwè la a? M pa t ap bwè anyen non. Epi w ap touse kn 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 kn. Depi w di Tara m vle tous. Degaje w. Ok. Se sa fè m renmen w. Tout sa m vle ou fè l mwen. Wè la, m sot pran ti kòb la, m ap tou ba ou l. Tara, kote w ye la a? Vin kote m pou m ale bèf la. Ou wè non sa w konnen vin isi. Ebyen ok, m ap tann ou. Ok, lè l frape moun nan la, ou menm kanpe douvan l. Ok. Mèsi anpil. Ah, Tara. Li ka mouri. E depi mouri mouri pou poje w wi. M pa konn ki fanm k ap voye ranje l voye ba li. Vye maladi deyò a pasi pala. Tout m pale l de afè maladi sa m pale l tou. Pou l pran prekosyon. Bagay yo rèd. Men, sa m di w pale avè pitit ou a. Men jan m wè w ap pale a la Djamine se pa zanmi w? M kwè e zanmi w. Ah ben se si l pa t zanmi m m pa t ap konn tout bagay yo konsa. Se Wi, paske m kwè e zanmi w, m pa kwè w te k ap detripe l konsa. E zanmi m li ye. Jan m wè w ap pale de li a la. Paske l zanmi m m konn tout bagay yo, m konn sa l ap mennen deyò. Men jan m wè w ap detripe zanmi w ta sipoze gen sekrè pou li, jan m wè w ap detripe anndan vant li la a. Ou di m detripe l Beatrice. Men se sa l ye. Okontrè se an favè w m ye, an favè pitit ou a. M ap pale w sa k ap pase deyò a pou pitit ou a pa ta pran vye maladi, pa ta gen malè rive l epi konsa w di m. M kanpe nan bò pa w la kounye a w soti pou manke m dega. E paske m konnen e zanmi w li ye. Ebyen ok Beatrice pa gen pwoblèm. Bon mezanmi, pa gen zanmi ankò, m kwè e zanmi m ti gason an ye. Gade kijan gason an tripotay pase fanm kounye a wi. Gade kijan l ap ban m pawòl sou ti gason an la. Menm si ti gason an pa bon vre. Men e zanmi w li ou ta gen yon ti kras sekrè pou li, pa fè rezèv menm non. M ap touse wi, depi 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 Tara vini m ap touse. Antre non Tara. M tou pè antre nan kay sa. Ah antre, pa mwen k di w antre. Bonswa. Bonswa. Oh, mwen di bonswa la, Tara m pa dakò. Bon, m gentan konnen m dakò. Bonswa mesye Languedet. Salut. Non, la e Bob ki la. M ka ede w? Bebe! Sa w fè m konsa? Se madam Bebe, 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 Tara, kite m jere sa. Ou mèt chita. Mèsi. Tout tan w ka lave men w chita. Wow, bebe! Eskize m. Bebe! Pa pale Tara, m ap jere sa. Bebe. Men more a, li pa la bebe. Gade non. Enben se prezans mwen deranje w, pito m ale? Non, men kite m jere sa Tara. Ou pa di w bezwen ti travay la pou peye lekòl ou? Wi, m konnen m bezwen travay la. Enben ok. P, kite m jere sa. Ou wè kijan l ap replike? Ou wè sa se yon moun ki bezwen travay? Bebe. Non, ou wè kòman l ap replike? Bebe, Tara ansanm avèk nou, nou pa gen. Non, èske ou wè kòman l ap replike? Ansanm avèk Tara. Ebyen ok. Se poukisa m bezwen moun you know, k ap bougonnen pa anba tou pou vin travay lakay mwen. Wi, eskize m mesye Bebe. Tara, ok, p. Tout se mannigèt. Tara, m pale avèk Bob, Bob aksepte pou w retounen nan kay lan pou travay. Men avèk kondisyon. Marlie aksepte. Ebyen ok, Marlie ok. E mwen k ap peye w Tara. Lè mò rive se avè m w ap annafè, ok? M ap te pase ak yon lòt kote fè ti kòb mwen wi. Kisa w pa ki pou touche non. Bebe, bebe! M pa di w depi m wè Tara m touse. Ki w fè m konsa a? Ok. Bob pa t peye w? Non. Konbyen kòb li t ba w? Kòb m pa t fin fè mwen, m pa konnen sa w te tout kòb non. Pa gen pwoblèm. Konbyen kòb ou te konn peye l te fè? Nenpòt kòb ou ba li, m ap pran m ap jwe avè l. M ap ba w kòb cheri. 400 dola. Imilyasyon te pou mwen pa t ase. Bebe, m pa t panse sa. 400 dola wi, Tara di, se sa. Li te plis. Men non, 400 dola, li di m 400 dola. Mèsi. Tara a kondisyon, li di m. Non, m te di m ap pran m ap jwe avè l. Bebe, pran sa. Bebe, m p ap rete non. E sa, e sa m te vin pale avè w, m ap retounen kote w pita. Mesye Bob nan son pwoblèm kounya. Tounen vin travay demen si Dye ve, tande Tara. Wè? Men m pa t ap vin travay pandansetan moun nan pa menm ban m move jan li M pa menm kontwole l. Sa vle di pa bon? Bon, ou panse ou ka achte m avèk lajan li? Non. Gracias, papi chulo. Madanm mwen ap vin bò li la, tande bebe. Tara ap vin travay demen si Dye ve. Jan m di lòt la la, tout bagay sou kont mwen. Ann ale. Dakò, mèsi. Bebe, vin fèmen pòt la. Ret la.